Bonswa tout moun, ankò yon fwa jodi a nou avè w e nou trè kontan aswè a ke nou pral pale w de yon sijè ki ase enpòtan, nou konnen tout nèg yo pral renmen sa. N ap klè avè w, lè w ap koze avèk yon fi, fi a di w vin dirèk, pa ale, se yon pyèj. An wi, se yon pyèj li ye paske nou pral montre w sa k fè se yon pyèj, ou pa ta sipoze tonbe ladan l. Avan tou, èske ou fè moun abone avèk chanèl la deja? M pa bezwen menm di w èske w abone, m konnen w abone deja. Men pataje l, fè moun abone paske nou gen anpil bèl ti konsèy n ap pote pou ou. Ann ale. Pou kèl rezon lè yon fi di w monchè vin dirèk, pou kèl rezon se yon pyèj? Premyèman, gen anpil fi pa egzanp, lè w kòmanse antreteni yon relasyon avèk yo, ann di ke w kwaze sou Facebook oubyen sou Instagram, sou kèlkeswa kote a, ann di ke se yon moun ki ba w nimewo a sou WhatsApp eksetera, epi ou kòmanse ap pale avèk moun nan. E moun nan gon bagay nan tèt li, moun nan tankou yon chat, alò fi a tankou yon chat ou menm ou se yon sourit devan l. Donk, l ap veye pou l wè sa k ap pase, sa k pral pase, ki entansyon w. Souvan, swa nèg la manke jènjan, oubyen nèg la ap jwe toujou, oubyen nèg la poko si de sa l panse a, paske nèg la gen dwa fè premye kontak la epi l panse tout bagay li pral mache byen, poutan li pa sou sa ankò. Donk, fi a remake nèg la kòmsi m te ka di w, yon ti jan lan. E fi a menm just bezwen pran yon desizyon pou l di, bon, monchè, m pa enterese avè w, men fi a pa ka fè l konsa. Donk, l ap tann entansyon an dabò pou l di w repons, pou l ba w repons ke l te rezève pou a ki se non. Donk, sa se youn nan rezon ki fè fi a kapab di w vin dirèk. Lòt rezon ankò fi a kapab di w vin dirèk, se paske pwobableman li menm ou te crush li, ou se yon moun ke li t ap chèche lontan, ke li t ap swiv ou lontan, e ke kounye la ou vini, li pa konn pa ki mirak ou vin jwenn li, epi l di bon, m ap tou pwofite mete men sou li paske se yon nèg mwen chèche lontan. E fi a remake ke a vitès li menm li vle rive sou a, ou menm ou ti jan lan. Donk li bezwen kòmanse relasyon an, epi li just di w vin dirèk. Twazyèm rezon yon fi kapab di w vin dirèk, se paske li pa gen tan pou l pèdi. Nan sans ke, monchè, m wè w pa mal, ou se yon moun pwobableman ki ka bay randman sou kabann, e ke m enterese, donk ou pa byen ap pèdi tan w pale fransè bagay sa yo, an nou vin dirèk, donk n ap just fè l nou fini. Nou konnen rezon sa se yon rezon anpil nèg ap tann. Le pli souvan se la pyèj la ye, ou toujou panse ke fi a se egzakteman a lide sa ke l di w li. Poutan, pousantaj sa trè fèb, li pa vrèman se poutèt rezon sa. Katriyèm rezon an se ke fi jeneralman renmen nèg ki sur de tèt yo. Nèg ki konnen sa yo vle, ki bò yo prale, ki bò yo vle rive. Donk, lè pa egzanp w ap tourner autour du pot, ou pa bay enpresyon ke w se yon moun ki sur de sa w vle fè a. Donk, lè konsa moun nan just poule do w, li di w, ou mèt vini vit, se kòmsi m te ka di w, ou kòmanse di A epi l di B, li fin di tout rès lèt yo pou ou. Senkyèm rezon an, se ke fi a remake ke w se yon nèg lontan sa k ap file l, trè lontan, ou gen konbyen ane, e ke li pwobableman vle mete yon fen a soufrans ou, epi li fè sa pou ou. Donk, li ede w. Li ba w push epi l di w, ou mèt vin dirèk. Donk, sa vle di ke tout sa w te panse yo pandan tout ane sa yo, ou t ap mayoumen ankò, ou pa t ka di anyen. Epi l just vle fin avèk sa, epi l di w sa. Sizyèm rezon an li menm, rezon sa li menm se paske se yon fi ki purement amical. Donk, li fè atansyon avèk moun l ap byen avèk yo, ak gason ke l ap byen avèk yo, li tyen aske fòk gason sa respekte limit zanmitay la. E ke kòm li menm li pare pou l fè yon gwo zanmitay avè w, li vle asire l ke w pa gen lòt entansyon nan tèt ou. Donk, poutèt rezon sa, li ka di w just vin dirèk. Setyèm rezon an, se li konsène yon ka de figi li menm ki ase diferan. Pa egzanp, ou gen dwa kwaze moun nan nan yon restoran oubyen yon kote sosyal, epi. Swa moun nan yon ti jan preokipe oubyen li okipe. E li gon bagay l ap regle, li pa sou, li vrèman pa sou pale avè w. E ke rapidman, kòm se yon bagay rapid, se yon rankont rapid k ap fèt, epi li wè ke w enterese avè l, epi li vle pase a autre chose, kòmsi kontinye fè sa l ap fè a, epi l di w, bon, vini dirèk. Donk, kòm ou fè kwè m ou gentan anvi, e sesi sela, li just di w vini dirèk, pwobableman se pou l di w, bon, e vwala, bon, m okipe mesye, donk n a pale yon lòt fwa. Se otan de pwoblèm fraz sa gen ladan l. E lese m di w ke li vrèman trè difisil pou repons w ap tann nan ki se wi m enterese a, li ekstrèmman difisil pou se li menm. Ekstrèmman difisil pou panse ke lè moun nan di w vin dirèk la se just moun nan pa nan literati, li just vle fè bagay yo, non. Non. Ka sa a li pa konsa. Li pa konsa. Gen fi a li menm se li konpòte l tankou yon rasta, li di ke bon li pa nan tout pale anpil sa yo, donk li vle l an nou fè l. Donk si w panse ke ou prale nan rale etwal yo, rale solèy, rale sesi sela pou li, sa pa enterese l, dayè w ap pèdi tan. M panse ke li ekstrèmman enpòtan pou gason an mete nan tèt li ke lè l pral koze avèk yon fi, se a la gè ke l prale. Donk, ba yo gen estrateji, m te pale nou de sa deja. Se estrateji yo ye. Sa vle di ke ou gen yon fason pou ale, ou gen yon fason pou itilize moun nan pou rive sou li. Si w konnen w ap rive sou li toutouni konsa, kòmsi ou pa gen pyès zam nan men w, ou pa gen estrateji, se ou panse ke dirèk la pi bon, non. Bagay sa ou pa gen franchiz, li pa gen senserite, li pa gen, alò ou konprann sans m ap di w la, kòmsi li pa gen pou ou di bon, ou se yon fi m wè w la, m ta renmen renmen avè w, ou ka di waw, sa se yon bagay ki vrèman dirèk, anpil fi te ka renmen sistèm sa, paske mwen diferan de lòt nèg k ap vin fè literati, men pa panse l konsa. Lè w fè l konsa, fi a pral panse ke ou pran l kòm yon fanm ki fasil. Donk, li mande fò w mete pyon, fi a ap mete pyon tou, epi jiskaske li echèk e mat. Se konsa wi, nan avantaj ou. Donk se estrateji yo ye. Pa yon fason moun nan ye pou m di w men konsa l ap ye, men kisa l ap atann li paske m gen enpresyon menm moun nan pa konn a kisa l ap atann li. Se vre ke gen de ka ou vini dirèk epi ou bon. Men gen de ka ki dirèk moun nan nan betiz l ap pase w. Se paske l konnen ke ou p ap regle anyen epi l di w vin dirèk donk ann pa pèdi tan. E ankò yon fwa m panse ke pwochèn fwa yon fi di w sa, Fòk ou vrèman reflechi avan ou ouvè bouch ou. Reflechi, wè tout bagay yo, wè tout estrateji ou ka pwobableman anplwaye pou ba yon repons ki adekwa. Paske ou p ap janm konnen a kisa moun ap atann kòm repons. Li ekstrèmman difisil. Ou pa konn sa k ap pase nan tèt moun nan. Donk, ou just jwe pil ou fas. Tonton palmis. Swa ke ou di l vre epi w bon, oubyen ou pa di l epi bon ou regrèt ke w pa t di l eksetera paske se konsa. Si moun nan di w vin dirèk epi w pa vin dirèk, ou gen dwa panse ke kèt ou fè move chwa, ou chwazi move repons lan. Donk konsa tou ou te gen dwa bay youn nan repons yo epi toulède repons yo pa bon. Donk bagay sa yo li pa vrèman, ou pa vrèman konn kòman l pral pase. Men sèl sa m ka di w, m ap redi w li ankò, bagay sa yo se estrateji. Se estrateji ou pa rive sou yon fi toutouni. Sa vle di, ou pa rive sou yon fi san estrateji, ou pa rive sou yon fi san w pa gen zam ou nan men w. Zam nan vle di ke ou konn kòman ou pral konbat li, ou wè moun nan, ou konn kòman pou w rive sou li. Fò w etidye fason l pou w wè èske vin dirèk la ap bon oubyen l p ap bon. Men sèl sa m konnen, se ke si pa egzanp, ou lese w anpòte, ou ka di, bon, oke, m vin dirèk epi, non. Si w lese w anpòte, ou pa gen zam nan men w vrèman. Si w lese w anpòte, ou pa gen estrateji. Epi, toujou mete sa nan tèt ou, ou ka chwazi fi a, men repons final la e fi a k ap bay li. Si toutfwa ou ta wè yon fi ki di w vin dirèk, jan m di w lan, ankò yon fwa, panse avan w ouvè bouch ou, panse avan w reponn. Gade byen pou w wè èske se pa nan pyèj l ap pran w. Paske a 99 pousan, se pyèj. Pa bliye, koze avèk yon fi se estrateji. Oke? Pa janm bliye sa. Babay. Tchaw tchaw.